monchè, ban m eksplike w yon bagay. Tout moun pou mwen menm ki kwè. Ou konn sa fè m pa t janm jalou de pyès moun nan biznis lan k ap fè hit, m ap pale w, m wè Kenny k ap grandi devan m, lè m di w grandi devan m nan mizik, mwen ak Kenny nou gen menm laj, men Kenny just pase foup, li monte. Kadilak monte, yo, m konnen Kadilak ap fè mizik lontan, men sa m vle fè tout moun konnen, wè lè moman pa w la pou briye pa gen anyen k ka kanpe sa. W ap briye no matter what. Èske Medjy ak Kadilak sa, Bedjine ak Kadilak sa, yo jwenn la jodi a, yo te jwenn li 6, 7 an de sela? Non. Yo grandi nan biznis lan, jodi a yo enpoze yo. Mentnan, jodi a tout moun ka di tout bagay, men gen anpil moun ki pa konn yon pakèt bagay de mwen. Ankò yon fwa, jan Guy Wezo di l la, m pa t ekspoze lavi m pou moun pale de mwen. Se sa. Paske m t ap jere Sherlyn Bateau dabò. Jodi a la m nan yon peyi, m gen kontwòl peyi a, m wè se yon peyi ki ekonomis, vrèman ekonomis, se yon peyi ki baze sou lajan, se yon peyi ki baze sou tan. De bagay, isi, de bagay ou konnen. Tan, lajan. Konbyen lajan ou fè nan kantite tan? Nan kantite tan. Ok? Sa fè yo di w peye moun pa è isi. Sa vle di konbyen kòb w ap fè nan tan w ap depanse. Vwala. Sa trè enpòtan. Donk, m pa t kite. E ou pa ka gen tou lè de an menm tan, non. Ban m ba w, m pa t kite. Swa w gen lajan oubyen w gen tan, swa w gen tan oubyen w pa gen lajan. Wi. Se swa w pa gen tan ditou ou an plen kòb. Wi. E se sa m vle pou mwen menm. M pa vle gen tan plen. E menm bagay la, wi. E menm bagay depi w gen tan w ap pèdi tan. Wi.